pòl mat la, m gen kèk bagay m manke la pou manje a fèt. An m ale nan pòl mat la. Bon, freo, ou rele m la poko di m poukisa ou rele m. Yo, Bèna Frans, wè m rele w la jodi a. Se yon desizyon m vle pran avè w. E vrè desizyon kisa? Anayou! Bèna Frans, se swa w poze w oubyen w pa poze w. Gran frè te m di w pawòl. Non, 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 non. Bèna Frans, se swa w poze w oubyen w pa poze w. An se pou sa w rele m la, pandan se tan ke m pral sòti w rele m. Bèna Frans, e ti frè m ou ye. M pa vle leve men sou w epi gwo mal bouk tankou w, m pa kab leve men sou w chak jou. Si m pale w fò w ka tande sa m di w la, e tèt ou genyen. E pa sou sa ou chita. Non, ou pa pale m ankò. Se m ap kite kay ou pou. W ap kite kay la mwen? Non, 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 non. Man m pa la, man m kite nou toulede nan yon kay. Poutèt yon fanm w ap imilye. Kite avè w depi lè w t ap ranmase fatra andeyò. Kon w vin jwenn travay ou, kon ou gentan pa wè l, ou gentan ap imilye, pa vre? Ti frè m ou ye, m pa ka nan leve men sou bèl anfans. Se swa ou fè yon chwa oubyen ou pa fè l. Se de chwa. Elmano, tande. Frè m. Elmano, kon ou pa ka pale kreyòl avè m kounye a. My brother. Anglè. Kòman m te ka di w ankò? Chinwa, ou mèt ban m chinwa kounye a. Zansèt mwen. Non. Te m di w. Ou wè si se pou Nayou, menm kay la m ka kite pou ou. Paske. Ok. Fè sa k nan panse w. Hein? Demen si Dye vle w a di m te di w sa. Poukisa? Wè demen si Dye vle, lè w ap souse dwèt bouch ou w ap di konsa, Bafana te pale m, Bafana te pale m, konsa w pral di. W ap di, My brother. Gran frè m Bafana te pale m. My friend. Wè lè w ap souse dwèt bouch ou, w ap di m te pale w. Make sa m di w la. Kounya la, ou pa gen anyen pou vin di m. Wè, al nan poto lakay la, make sa m di w la. Ou pa gen anyen pou vin di m la. Make sa m di w la. Se pou n al regle afè m, mwen m ap regle afè m. Ah, ke vle di ke pandan se tan ke m pral sòti la, m pral sòti, ou oblije rele m pou esplike m afè de Moun ou ap imilye jodi a, patnè m. Sa gen. Moun ou ap imilye jodi a. E lè kan ou bay demen, wi. Demen se ou k ap chache Nayou tankou se egi ou pa ka wè l non. E vre? Li ka devan w la ou pa ka wè l non. E vre? E ou wè jan Nayou renmen w. Demen si Dye vle patnè m. E li ka vin pa renmen w ankò wi. Yo m ap di w yon bagay byen bèl anfans, antanke ti frè m. Esplike m. Wè lè yon fanm renmen w, wè jou w fè fanm sa rayi w, menm rad li te konn mete soti avè w l ap boule. E vre? E men kounye a. M pa ta bezwen di w anyen. Wè kounye a? Moun ou te panse bèl anfrans ye a. Ou pa moun sa ankò. Non. Wè la. Alò, pase ti travay la ou jwenn ou pa touche ti kòb ou bagay radòt sesi sela, ou gentan imilye, pa vre? Wè kounye a la, lè w ap rele m pa rele m bèl anfrans sèlman rele m di m bèl anfrans doub. Pase wè la kounye a la, moun wè kanpe la ti frè ou panse ou ka imilye, w ap imilye pou Nayou a. Paske m kouche lakay la. Imilye m ap imilye w. Non, m kouche lakay la, ou vin joure m pou Nayou. Ou vin joure m pou Nayou, pa vre? Pa bliye sa w di imilye m ap imilye w. Non, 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 wè la, fò m rele manman m pou m di manman m kounye a se desepsyon m ap pran nan kay la. M ap pran desepsyon nan kay la. Lè manman voye yon ti kòb, depan lè paw la gentan fèt. Hein? Kounye a la pran tèt yon ti fi. Bèl frè, ou ka pèdi lavi w nan bagay sa. M ka pèdi lavi m? Bèl frè, ou travèse yon jounen. M ka pèdi lavi m? Depi se ou ka pran atè pou bezwen nan ou nan ou pa vle. Hey, bèl anfans ki la wi, mande pou mwen non. M di w rele bèl anfans, bèl anfans ki la, mande pou mwen non. Bèl anfans, misye anvan w wi. Tanpri my brother, my frè m. Kounye a ou jwenn yon travay ou pa ka pale kreyòl kounye a anglè, anglè w ap pale kounye a. Gen pitye pou mwen. It's take for you bro. It's take for you bro. It's take for you. Nine ten. Nine ten. Yeah. Nine ten. Baz, w a di m te di w sa. Jou va jou vyen. Bebe m t ap byen di w sa. Wè ou son nèg. Lè nou gen gran jounen nou pral fè. Mwen m avèk nèg yo anba sa w konn ap fè? Depi yo pa la pou m ap gentan ba w kòb dlo a. Poukisa? Dlo w ka bwè monchè. Pa dlo a sa. Avantè si w pa t ka bwè dlo. Kot ti sa w te bwè la anba la pou te gentan sou nan eta w te sou la. Tout moun ka sou baz. Ou pa ka sou. Men mwen, pa gen moun ki p ap sou. Men fò w ka konprann sa tou baz. Volim sou la distenge bro. Mwen m bwè m sou ou pran sant ou sou. De bagay ki diferan la. Ey, an pasan. Ou sou mwen wi. Depi m di w sa w deja la. Pandan moman sa yo la, sa w konn ap fè, ti nou, wè sa kouzin ou yo, tou pwofite di mennen vini. Depi sa w konnen. Men bèl anfans mwen posib tou ak se mwen ki te. Vann mwen 2 liv diri. On po lwil. Ok. Sa. Mete yon sachè mwen. Ti bebe, sa k pase la non frè m, sa w konn ap fè? Silvouplè, vin nan diven pou nou. Pou nou diven, sa w konn ap fè? Ou wè sa? Ou wè sa? Men anfans, sonje bòkò pa bòkò, pral kouche nan kafou. Lòt bagay, ou wè sa? Chita la. Se bò k ap bwè, chita la. Ok. Men diven an, men. Kote? Ma chérie! Chérie, sof, ou ka desann, ou ka desann. Sof, mwen vrèman prese paske mwen sanble yon moun ki sot nan kòlmòd, nèspa? Wi, nan kòlmòd m sot. Ou ka fè yon ti apiye la silvouplè, akòde m 2 minit silvouplè. Ou ka pale. Men di m ou prese. Paske depi m wè sa nan men w la, m gentan wè se reyaksyon prese epi mwen sot nan kòlmòd, men silvouplè, akòde m 2 minit, m panse ki p ap anpil tan. E kisa w pral di m ki pwose pase sa? Bon, m panse ke tou, si ou te gentan konn sa m ta pral di w lan, ou te ka just vire. Men m panse se koute w pral koute m. Se yon bagay trè senp. 2 minit, se bon? Kòmanse. Pale non m ap koute w. Bon cheri, m p ap ba w manti. Non pa m se Bob Anfans. Mwen menm se Nati. Yes. Sof, gade, m p ap ba w manti, m pa panse m ka pale a yon kreyati konsa sof pou just mwen ka plis sou ka. Mwen ta piye w byen cheri. Mwen ta rete byen alèz. Waw. Vrèman anfòm devan je m cheri. Bon, Nadège, m p ap ba w manti, se 100 tan m resevwa mo sa. M p ap ba w manti cheri. Pandan sof ou chita devan m, mwen pase nan kòmand lan. M konsa n fè. On moman ou wè m la epi w gentan gen pawòl pou w di m, kisa w gen pou w di m? Bon cheri, m p ap ba w manti, ki nenpòt mo ke ou ka chwazi di m la, m anbrase. Poukisa? Paske ou pa konnen m, sof m panse se pou la premyè fwa. M panse ke yon lè, m panse ke tout mo sa yo ap vire an sousou. Men non, nou soumoun twòp, paske ou pa annik wè m konsa epi w gentan gen pawòl pou w di m, ou gen bagay, kisa w ap rakonte m ki serye pase sa? Cheri, èske m pa ka gen nimewo telefòn ou silvouplè? Li p ap fasil non. Cheri, se nimewo m mande w bebe, m ta konn byen kontan. Cheri, ou poko ban m nimewo a toujou, ou poko prè? Ok. Ou mèt ale m ap rele w. Dakò? Dakò. M ta swete w pi bèl rankont aprè sa jodi a toujou. Se vre. Dakò. Lajè dèyè w. Pa vle ban m nimewo. Bèl anfans ki sou ou. Pou wè demen se m jouko w. Kèt mesye, bèl anfans kòmanse egzajere la. Se sèl bagay. Bon, bèl anfans apiye sa nan bwa a tou. La bèl anfans ay fè m pran wi mesye. Ti man misye kòmanse vrèman egzajere. Yo! Sa k pase menm? Granmoun! Yo! Bro! Fè m chita byen. Sorry. Bro. JPP pa ba w bon sèvis. Bro, gen m rive sou manzè. Manzè ap di l pa ka ban m nimewo telefòn li. Yo! Travay la genlè mache menn. E sa m konnen manbo a pap banm manti menn. Travay la genlè mache papa. Se zanmi m ou ye baz. M pap mennen w ba nenpòt moun m pa konnen baz. Te m bay m di w bagay. Lè m rive, manzè pa vle. Epi sa manbo a te di m nan m pa t gentan rale l, m te pase nan men l. M di manman e, manman chèn nan, manman se, manzè pase men nan figi m. Yo, m pa ba w manti bòdè. Ou wè bagay yo la, pa gen ni de ni twa may sou may piti wè la. Yo, m pa pran tan ankò non baz. Ou te pe bay yo? Wi. Wi baz, yo. E. Sa n ap fè la? Nou la yon fwa monchè. Se bagay kounya. Machann mwen, yon lòt fwa n ap pran ankò. Ok, ok. Ok, yo, n ale. Travay misye. Sa misye tap fè anndan li pa janm soti. Ou gen pou wè misye poko leve non. Bon kwè misye ka sou may avèm mesye. Lanbè! Lanbè! Bon sa misye ap fè anndan mesye. Lanbè ou pa pral travay ankò Lanbè? M pa ka nan travay la la mwen. Sa m pa chèlbè non. Men, m de chapo m. Ah! Wè la, e veye manje m kite ti chapo a ka bèl anfans wi. Sa m wè. Menm lòt vye bagay byen m kite ka bèl anfans. M la sa vye sa m bay. Bay basi m pran yo. Yo lanbè, m kòmanse pa konprann ou nan kay sa wi menn. Nan dat m ap rele w la menn. Sa w t ap fè anndan sa toujou menn? Ou pa wè m t ap abiye m. Nan lè misye di m pral travay mesye, misye ret fèmen anndan menn. M t ap abiye m pou m al travay monchè. Ah! Lè w pral travay fò w pran san w pou w abiye wi. Se yon bon travay sou biwo m prale. Lanbè, m pa konprann ou nan kay la non, non papa. Sonje nou gen yon kondisyon menn. Anben se sak fè m ap mete m chèlbè menm pou moun yo wè m chèlbè lè m rive nan travay la. Jan w renmen bat kò w, kot ti chapo a, kot ti chapo a, jan ti chapo sa ou pap janm lage l atè kote l. Ti chapo a ka bèl anfans wi, menm pa renmen m. Sa a bò e anba m pase m bwè. Travay la ou prale la kounya. Kite bay pye m bò bèl anfans. Bon, m kwè sa m sot wè a se vre. M pa kwè se vre non. Kwè m wè l nan wout la se vre. Bon, m ap gade m wè. Tout moun pa menm. Mouvman yo ka pa menm. M ap swiv pou m wè toujou. Cheri! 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 Jou travay la, e pa vre? Jodi a m pa gen travay. Ou di chak 15 jou y ap peye. Ou chonje kondisyon nou an. Ah monchè! Ah! Ebyen, e kwè pou sa ou menm m ap travay menm. Pa gen pwoblèm monchè. Ou konnen m renmen bèl. Monchè m kontan anpil, m kontan anpil. Si gen yon bagay ki plis ke kontan konn se li frè m. Poutèt chak jou te toujou di m ou pral travay. Wi monchè. M pa t janm wè w sou mouvman bon men jodi a m wè w abiye bagay. M byen santi bon, bèl chemiz. Ah tcha! Ya ya ya, respè respè menn. E mwen k ap pi fre nan travay la. Degaje w jere travay la menn. Jere travay la ou pa pèdi non frè, travay sa pa fasil menn. Ou wè konbyen tan w fè chita ou pa t janm nan travay menn. E m pral touche anpil kòb nan travay la la. Monchè Lanbè, chonje kondisyon yo. Pou m met kay mwen chèlbè wi. Ou chonje ou te fè m prete w yon kòb, ou chonje kòman m te ba ou l. Bon, depi jodi a menm, lè m vini yon lòt kadè la, m ka gentan ba ou l pase depi. Pase jan m ap travay la, y ap gentan apresye. Yo p ap peye w, frè. Travay la pa konsa non menn. Yo ka gentan ban m yon ti bagay. Pase jan m ap travay la, pou jan y ap wè m nan, yo ka tou pase m yon ti monnen. Lanbè, Lanbè, Lanbè. Yo ka tou pase m yon ti monnen. Non monchè. Men nou poko janm nan pale anpil nan kay la. Kenbe di jis la, m fè w konfyans. Bon. Yon kòb m gen pou m te regle lòt bagay mwen, m jis ba ou l pou achte soulye a. Cheri ou poko fè manje sa toujou, jan m santi m grangou la cheri. Cheri, se nimewo m mande w menm, m ta konn gen kontwòl. Cheri, ou poko ban m nimewo a toujou, ou poko prè? Ok. Mwen tande m. Dakò? M ta swete w pi bèl rankont. Oh. Cheri! Cheri! Di mwen, sa w gen? Oh, sa w gen w ap reflechi konsa? Nan Walmart la m t al la, chak lè m bay kòb la anplis, m ap kontwole mwen, lè m bay kòb la anplis. Pou yon ti monnen w bay anplis nan yon Walmart w ap reflechi konsa? Nou pa mal dekwa pou w ap panse pou yon ti monnen w kite nan yon Walmart. Manje a bon deja? Ah! Vrèman vre pa ban m al regle sa pou m konnen w grangou anpil. Oh, kounye a w pral regle afè manje a la dat tan sa? Dat ou kite m kouche andan la ou pa regle afè manje sa? Men non, e pa fòt mwen, ou konnen m pa t gen bay yo la, se nan Walmart la m t al achte bagay yo. Ah, ou pa t ap fè manje m mwen, m gen afè m pral regle. Ya. Pral nan travay la, paske si w gen travay la vre, w ap gen mwayen kòb nan men w jis pou n ka chanje tout sa n gen pou n chanje nan kay la. E pa men goch ou te ban mwen. M ba w kòb la men goch, w ap remèt mwen l a men goch. Men goch mwen. M te ba w kòb papye, m pa bezwen kòb monnen. Kòman kòb monnen? M pa bezwen kòb monnen, m tou pa renmen. Nan ki pòch? Nan pòch sa ti kòb monnen pral antre a? E nan, nan. Monchè! Lè fini mwen nan, kounye a la nan gwo vye bous m bay kote yo nou bay. Wè, kòb m ap tèlman anpil kounye a la. Jan djòlè menn, jan djòlè frè. Djòlè! Yo, lè w sot kouche nan biwo a papa, pi gay pran pòz. Ay nan baz ou may chita nèg bèl anfans yo menn pou ay fè graje frè. Bon Lanbè kòman ou pral travay menm pa tèlman ke bou degaje w la lage krab ou menn. M santi m pi alèz. M santi m pi alèz lè frè m nan pa la. Paske wè si frè m nan te la kounye a, li ta pral nan pale yon pakèt bagay ki pa gen sans. Maten an m leve l sòti, men m pral travay la kounye a, m pa tande ankenn pale, m pa tande ankenn pale. Se de moun ki fè m santi m mal alèz. Nayou, frè m nan. Antouka, mèsi Jezi. Mwen kòmanse ap leve bonè pati. Kounye a m kòmanse m santi m konfòtab. Wè la, si l te la, li ta pral di w konsa, ki bagay, ki bagay, ki bagay, ki bagay. Yon bann tenten, yon bann tenten ki pa gen sans. Men sou epi gwo mal bourik tankou w, m pa ka leve men sou chak jou. Si m pale w fò w ka tande sa m di w la, e tèt ou genyen. Men non, m pa gen dwa konsa bagay sa yo. M pa gen dwa konsa bagay sa yo. M deja gason m gason nèt. M deja gason m gason nèt. Nan sa yo la, se m chache yon fi tou. Se m chache yon fi. Konbyen konn di konsa se si gason yo ka fè 200 goud fò fi a ka fè 300 goud. Mwen si m ka fè 200 goud, fò fi a ka fè 500 goud. Se yon moun pou pran devan. Antoure m, ranpli m ak Sentespri w. Retire espri Nayou nan mwen menm. Fè gran frè m nan sispann ouvè bouch li pou l pale avè m mal de Nayou. Se ou sèl ki Bondye. Mande pou pran devan. Bon bagay menm, oke. Bon, patwon. Men direktè kòman sa ye menm? Kòman tout bagay ye? A ou konnen tout bagay la ap mache nòmalman, m byen kontan paske ou gentan la ansanm avèk mwen e ke sekretè m deja la ap pran nòt, ou konprann sa m vle di w? Men tou senpleman e si w wè mesye yo poko rive la, yo te gentan rele m, yo di m se nan yon ti blokis yo ye ki fè yo poko rive la. Men m panse yo prèt pou yo rive la sou nou. Paske ou panse tou dènyèman lè m t ap pale ansanm avèk ou a, patnè a ki rele m la, ou konnen l deja. Paske ou deja konnen nèg yo pa t ap ban nou manti, se bon bagay yo ye, èske ou konprann sa m vle di? Ok direktè, men byen konfime, nou te gen yon lè la se 8 è pou tout moun antre nan antrepriz la kòmanse travay. Men m vin la a, men jis m poko wè pyès moun. Se nou 2 a m jwenn la, plis ou menm epi sekretè a. Non patwon, pa bezwen enkyete w. Bèl Anfans te gentan rele m, li di m se nan yon blokis li ye e ke l ap vini, m panse li prèske rive sou nou la, ou pa bezwen enkyete w. Aprè yon ti tan la, m panse misye ap gentan rive la. Finalman, e depi m vin la e sekretè a m jwenn, e m panse ke 8 è se 8 è. Se konsa m gen lè mwen menm. Wi se sa l ye, paske nèg yo te gentan konn sa deja, ou konn peyi a kòman l ye. Nèg yo ap vin a machin yo, yo pran nan yon ti blokis, okontrè menm, si Bèl Anfans pa t gentan rele m, m te ka pa t ka ba w yon bon randman, èske nèg yo ap vini ak si yo p ap vini, men yo te gentan rele m, yo di m se nan yon blokis yo ye, yo prèt pou yo rive sou nou la, konprann mwen. Ok, finalman, e bon, n ap kòmanse a sekretè a, paske se li menm vrèman li toujou anndan la pou l ban m kontwòl tout bagay kòman sa ye. Bon mwen menm m panse lè sa moun sa yo tap vini deja pou nan lè sa m chita la map tann yo, yo pa respekte lè ditou. Bon, m panse sa e jan w wè sekretè a di la patwon. Sètadi lè mesye yo vini, m ap pale ansanm avèk yo pi bonè. Pito yo pran pi bonè pou yo rive nan travay la avan lè a. Èske w konprann sa m vle di w? Pou sa pa repete ankò. Bonjou. Bonjou. Anfòm.